Jean Franquin. Jean Franquin? E. Oh. Ou la ou kite m ba w de kout rèl? Ah, bon. E. Yon konvèsasyon m pral fè ansanm avè w la. M bezwen kèlke pawòl nan bouch ou. Ou konnen e frè m ou ye, m pa ta swete w kache m anyen. Ban m di w yon bagay Jean Franklin. E ou chonje lè m t ap sot la, epi m t ap fè yon sòti, pa vre? E m pa t menm di w kote m ta prale. Lè m rive sou plas la, m poste m avèk Touna, bay ti blag nou. Se rete m rete m wè Chama pèse sou mwen sou plas la. M ta renmen w di m èske se avèk ou l te ye oubyen eksplike m èske Chama te pase la lè m te fin soti la? Men James, m pa konn anyen nan sa w ap di m yo. Kòman Chama pèse sou ou sou plas la? Jean, m p ap ba w manti. E jan Chama vin sou mwen an, s on moun ki mennen l. Non, ka e pa moun ki mennen l wi James. Li pa gen nimewo telefòn ou? Non, li pa rele m. Li ka lokalize w James. Se pa fòseman pou yon moun ki montre l e sou plas la w ye non. Jean Franquin, Chama gen nimewo telefòn mwen sèt, men li pa rele m. Avan m sòti a m rele Chama pou l ban m yon dènye desizyon èske l ap ka sòti avè m. Li di m l ap panse. E se sa l toujou di m. Vwala kounya la m chita sou plas la e jan l pèse a Jean Franquin, Jean Franquin pa ban m manti. Si se ou menm ki t al sou plas la avèk Chama ou mèt di m. Men James, poukisa w pa vle kwè m? Èske m te konnen w ta pral sou plas la? Ou pa t konnen. Ok. Kòman fè mwen pa konnen epi tou pou m bay Chama yon esplikasyon konsa? Ou konnen Chama, Chama lènmi avè m? M konnen, epi w di m sa. Jean, si verite a nan men w, di m li. Menm lè m konnen li ka difisil pou w di m, men se frè m ou ye, ou dwe mete m alèz. James, ban m di w, èske e fòse w ap fòse m bay manti la? Jean Franquin, m pa t ap janm ka fòse w bay manti ke m konnen ki ka peri w demen si Dye vle. Men nan sitiyasyon sa m twouve m la, wè kòman w ka ede m. Aktyèlman, fanm Chama vin jwenn mwen ansanm avè l sou plas la, m al lakay fanm nan m pa jwenn li. E tout kote m pase m mande pou li, pa gen moun ki gen kontwòl li. De menm Chama tou, kòmsi se yon konminezon wi. Se jènjan te jènjan wi James. Men lè m imajine, mwen e mawozo mawozo. Paske ou pa ka gen yon fanm, ou di fanm nan n ap sòti, fanm nan di w l ap panse, epi ou gentan mete yon lòt fanm sou kou. Kyèt. Epi w vle fè moral mwen? Poukisa e kounye a ou vin di m bagay sa? Men fò w te tonbe nan tou a avan, apre sa ou pa tonbe ladan l ankò. Sa son leson wi Chama pase m la. Ou wè si m te ka fè chanjman de kè ansanm avè w, m t ap ba w kè pa m nan pou w pataje pa w la avè m. Jean, ou di yon bagay la a m on ti jan flou de li. Kòman pou m ta tonbe nan tou a dabò e pou m ta vin sou menm nan? Eksplike m pou m ka konprann. Ok, sa m vle di w, m vle di w konsa anvan ke m te di w, lè w gen yon randevou ak yon moun ou pa kouri met yon lòt moun sou kou pandan l di w l ap panse. Mwen vle di w konsa, kòmsi jan w te met Chama te di Chama n ap sòti, Chama te di w l ap panse pou ou a, ou pa t sipoze met demwazèl la sou kou. Vle di, mete w met demwazèl la sou kou lè w gentan lage tèt ou nan yon twou. Kounya la, m te kite erè a. Fò l te rive w epi tou ou te wè konsekans lan. Kounya la, m pa kwè w ap fè m anyen. Ou pa jwenn a Chama? M poko rankontre a Chama. M pa konn sa m pral fè. E jou m rankontre ansanm avèk li pou m ka konvenk li. Pa mete m bò kote w. Epi, m a ede w jere sa. Ou panse w ap ka ede m jere sa? M ap kapab. M ap ede w jere sa. M konte sou prezans ou. E sou dyalòg ou tou. Pa bezwen enkyete w tout bagay ap regle. Kot manmi pa anndan? Manmi anndan wi. Li fè yon ti kouche. Se manmi m konn bagay sa tou. Map cho tou wi. Èske w te prezante manmi m demwazèl ou te sou plas la avè l la? Toulède vin la deja rekonèt toulède. A rele manmi m. James, m wè w voye m la, m konn kouche m pap dòmi. Sa w gen m twouve w tris? Kisa w gen menm? M twouve depi semèn pase ou pa de bòn imè menm non. Sa w gen? Ou gen pwoblèm k ap trakase w? Desanm rive. Y ap mande w lajan, m depale w cheri. Se loto w t ap lote, kounye a w wè konsekans lan. Dòmi nan zye m, ou konnen yèswa m te fè de nwi, m fatige. Tout sa w di la yo manmi. Wè, ou sot di yon grenn bagay la. Pito se kòb yo te mande m. Ah bon? Kòmsi gon bagay ki pi enpòtan ke kòb pou yo ta mande w nan moman sa la? M kwè nan moman sa la e kòb ki pi enpòtan. Si ou deja mele. Manmi, oh, m panse ale w prale. Ale m prale menm wi, m pa ka chita dòmi nan zye m. Manmi m twouve m nan yon sitiyasyon la. Sitiyasyon sa m twouve m nan manmi. Se sèl ou menm ki pou ede m jere. Ah bon? Konsa menm? M panse ke se dyalòg ou ki pral Se dyalòg ou ki pral di m kote m kote m gade. Pawòl pa pou manmi. Toulède medam ou te wè ki te vin la a, m tonbe nan kòt avèk toulède. Sa w di m la a, kwazman menm, mwen ba w cho wi, m p ap ede w. Paske m pale w twòp. Ou pa ka gen de moun nan vi w pou konsidere toulède pou ba yo toulède menm wòl. Ou pa gentan konnen gen youn ladan yo kanmenm ki bon, okontrè, e di m a m di yo mèt ale. Ou panse m pral ede w? M ap kite w kote w ye a. Paske gen konsekans fò w konnen l pou w ka konprann kisa k rele lè yon nèg e gason l ye kòman pou l aji. Manmi, konsa w ap pale avè m kounye a? E alò? Ou raple w sa w te di m lè w te soti nan travay la, ou te rive anndan an? Ou raple w jan w te pale ansanm avè m? M te di w fè jènjan, men m pa t di w fè vagabon. Fò w ka konfonn ant jènjan e vagabon wi. Sa pa rele vagabon, manmi. Sa l rele sitwayen? Simon genlè e pou koup nan tèt ou a yo renmen w. Sa di m antre wi, m pa ka chita non, paske m wè sa w ap pale a pa gen enpòtans pou mwen. Rayi tout bò m pran, si m vin lakay mwen kont mwen tou. M mèt chache yon kote m lage kò m. Jan fòkè! Jan! M la wi. Sa k pase? Manman m ale l tou? Pou manmi m e kòmsi m te mèt kite kay la wi. Bon, m te gentan wè sa, m te gentan wè manman m p ap dakò ak sa wi. Antoulèka Jean kòm se frè m ou ye, ou te gentan pale ansanm avèk mwen. So m pa konn, m pral fè yon ti alèz mwen anndan, aprè sa m gen pou m fè yon sòti pou m wè si m ka kwaze ansanm avèk Shama. M pa konn kòman m pral kanpe anfas li. M anndan. Mwen m fè yon ti chita la, m pral antre tou. Podyab, kounya la James li kwè m, mwen di konsa m pral ede l. Li kwè m wi. Bon, m bezwen fanm nan epi tou James ap twonpe fanm nan ap vin jwenn mwen oswa nou tou lè de vèti. Se konsa w vle ye, bon m antre. Jean. Yo, manmi. Kòmsi pandan m anndan m tande w ap pale de James konsènan sa k rive l yo, w ap pale de fi a. Bon, m pa pote atansyon de sa w t ap di a byen non. Pa di m ou dèyè tout sa k ap fèt yo non. Enben, manmi, ou konnen m pa twò gen tan. M pa renmen anmède moun. E James ki renmen anmède m, m pa renmen anmède l tou. M p ap pale w, m p ap pale w de annuiye, m p ap pale w de kikseswa. M ap pale w èske ou nan yon relasyon ansanm avèk youn nan medam James yo, se sa m bezwen konnen. Mwen menm manmi, m pa okouran de youn nan sa pale a la James vin di m bagay yo, m pa t konn anyen non. Ebyen, kòm etandone m di James m p ap ede l se yon presyon m ap ba li wi. Sitou pou Shama m trè renmen l, paske li se yon ti pitit ki nan sans mwen. M ap ede l. E si se ou k ta dèyè sa, sa k ap fèt yo, li p ap bon pou ou paske James se gran frè w li ye fòk ou respekte yon moun li nan vi l. Pe enpòt li te pran moun nan pou serye, li te pran l pou jwèt, li pa ka fanm ou. Ou tande byen sa m di w? Epi m pral sòti, piga lè m byen pran sans pawòl la pou m wè w dèyè tout sa k ap fèt yo. Ou konnen m pa konn jwe. Et. Manman m fripe nan pawòl la wi. Pa pote kòm. Ou wè la, m pa gen bagay sa a menm. E m pral di Shama, menm si manman m ta mande l kiyès ki te mennen l sou plas la, pou l di e pa mwen menm. Si l ta di e mwen menm, li pa bon pou ma Shama non. Sak pase Jean Francky? E kot James? Misye anndan la, yon nèg anpil. James anndan wi, nou mèt chita wi. Bon mwen menm se vou. Misye ap vini wi. Ou pa janm pa ta wè ti chemiz ou. Ah, ou konnen. Di misye m pa rete non m kite nou ap dyaloge. Mèsi Jean.